Bonjou, bonswa. Jodi a nou vle fè yon pale konsènan dram ki pase nan peyi nou. Se sa k te fè samdi a, emisyon nou te sipoze fè nou pa t fè l. Nou te oblije rekile dat la pou n t al fè l nan samdi pwochen k ap vini. Sa k pase nan peyi nou an, li endinye nou tout antanke Ayisyen. Li afekte lespri nou tout. Se yon bagay ineksplikab. Se yon ak ireparab. Depi w se Ayisyen, sa k rive a, li sipoze afekte w. Mwen vle pou nou mete tèt nou ansanm. Mwen vle pou nou viv tankou moun. Mwen vle pou nou soti tèt nou nan sa n ye a. Piga n met nan tèt nou se moun k ap vin fè anyen pou nou. Depi plizyè zane n toujou met menm mit sa nan tèt nou. Se moun k ap vin fè pou nou. Pa gen moun k ap vin fè anyen pou nou. Dayè tout moun gen pwoblèm pa yo. Tout peyi gen pwoblèm pa yo. Y ap jere. Li lè li tan pou nou Ayisyen viv tankou frè e sè. Li lè li tan pou lanmou renye nan mitan nou ankò. Li lè li tan pou linyon fè lafòs la egziste reyèlman. Pou nou viv tankou moun, pou lòt nasyon respekte nou. Imajine jounen jodi a, sa k rive a la, se t ap yon dènye bagay ki rive nan peyi nou pou valè nou te fini nèt nan lemond antye. Ou konnen gen de nasyon jounen jodi a ki pa respekte oubyen ki pa rekonèt yon nasyon k rele Ayisyen? M vin di nou, li lè li tan, lè a rive pou nou kole men ansanm pou nou kapab soti nan sitiyasyon n ye a. Li lè li tan pou n fè lanmou renye nan mitan nou ankò. Li lè li tan pou n fè lòt rès mond lan wè reyèlman Ayisyen mete tèt ansanm, Ayisyen soti nan sa l ye a. Valè nou fini kòm pèp. Nou pa reprezante anyen nan mond lan. Kèlkeswa kote yon moun ye, depi w se Ayisyen, sa k rive a dwe touche w. Sa k rive a dwe afekte lespri w. E jodi a, ann fè apèl a lanmou, apèl a serenite, apèl a linyon fè lafòs pou n soti nan sa n ye a, pou valè nou retounen antanke pèp. Nou viv tankou bèt, nou viv nan malabou, nou viv nan malpwoprete. Ann met tèt ansanm pou n soti. Men nan men, n ap soti nan sa n ye a. Bondye beni nou.